Bonjou lemond, bonjou entènèt, bonjou fanatik Loto Pòdepè, bonjou abòne m yo, bonjou bon bagay mwen yo, kòman nou ye? Maten avèk yon fyète Loto Pòdepè kontan antre lakay nou, ki se 14 avril 2023, nou remèsye tout moun, tout fanatik ki t ap rete tann Loto Pòdepè. Ebyen depi yè avèk Bondye nou relanse ok, n ap gade l yeswa kote Jòjia te jwe 684 54 16 nou pat bay anyen e New York te jwe 303 2 0 60 nou pat bay anyen e New York te jwe 761 37 23 nou pat bay anyen. Si nou te wè 61 men kiyès moun ki t ap tounen a 16 ankò? Pandan se tan 16 fin soti yè. Ou konprann? Men se pou rezon sa ki fè nou pat tounen monte avè l. Men maten an la, mèt kwè m, ka gen plake maten an la nan New York, Florida, Georgia. Ka gen koze. Ok, nou pral pase pou ti rezime maryaj ki santi bon avèk Loto 4. Maten ki se 14 avril 2023, nou vin avèk maryaj ki santi bon ki se 28 35 78 08 36 11 e n gen 86 36. Ou menm ki apèn fè konesans avèk chanèl sa, m ap mande w abòne avèk chanèl la, pataje, kite yon like. Lè ou kite yon like, ou ede nou avanse, paske lè nou gen 100 moun, 150 moun k ap gade nou pa gen menm 25 like, sa vle di YouTube vin pran wobo YouTube la pa pataje videyo a, paske li di a pa gen moun ki renmen videyo a, men lè w kite yon like, sa fè nou plezi. Loto 4 nou gen maten la, nou gen 78 11, nou gen 08 35, e nou gen 86 28, nou gen 36 78. Ok. Ou menm k apèn ap fè konesans avèk chanèl la, se yon fason pou w ka toujou rete konekte, se lè ou kite yon like, peze bouton notifikasyon an, ou ban nou yon grenn pataj. Lè sa w ap ede nou avanse, w ap ede nou fè koze. Ok, si w renmen sa n ap fè a, eseye kite yon like, paske lè videyo a pa gen like ladan, YouTube pa pataje videyo a. Paske lè li vin analize, li di a pa gen moun ki renmen videyo a, epi li pa fè videyo a mache. Men depi w kite yon like, ou ban nou kèk grenn pataj, epi sa ap fè nou plezi. E avèk kouraj, avèk fòs, n ap ka pote konbinezon pi santi bon e n ap ka travay pi di toujou. Ok, pa bliye nou sot gen yon ti pwoblèm avèk chanèl nou an. M si se akòz de sa, pa gen like, ka gen 100 moun k ap gade yon videyo, w ap jwenn 2 grenn like, 3 grenn like, e pandan se tan videyo ap fè koze. Ok, n ap pwofite salye kèk grenn amatè, nou gen Loto Pam, Emano Nimewo TV, Bribri Nimewo. Ok, yon moun ki tonbe sou chanèl sa, ou ka pataje avèk, ou ka abòne avèk chanèl sa, ou p ap pèdi anyen, se sof ke w ap ede nou avanse. Nou gen 3 grenn boul pèk favori pou maten la, nou gen 11, nou gen 55 e nou gen 66. Boul pèk ki santi bon, ki koute chè, ki ka mete lajan nan pòch ou, paske dèyè 61, bon, 11 te vin avèk 16, li monte. 16 te vin ak 61, li monte. Bon, maten la, 61 ka gen chans pou l monte ankò, men nou p ap tounen avè l, paske twòp vire tounen. Ok, men 66 ka fè koze, 55 ka fè koze. Nou gen loto 3 ki favori. Pwent loto 3 favori pou nou maten an pwent 6. Sa k fè nou monte avèk 628. Pase dèyè 37 ki kole ak 23 yo ka ban nou 28. Nou gen 686. Dèyè 61, nou jwenn 86, nou jwenn 36, sa k fè nou jwenn, waw. Nou gen 636, dèyè 11, dèyè 61, yo ka ban nou 36. Ok, nou gen 608 e 678. Dèyè 03, yo ka ban nou kout 08, ka ban nou kout 35, ka ban nou kout 58 tou, wi. Men nou plis monte avèk 08 e 35. W ap al jwenn boul sa yo nan pami boul pou kraze ak kore. Nou gen 678 pase dèyè 23, dèyè 60, dèyè 37, yo ka ban nou kout 78. Ke m ap mande w ede n pataje, ede n agrandi chanèl la. Lè sa nou menm n a fè plis efò pou nou pote konbinezon ki koute pi chè pou nou. Konbinezon plis santi bon pou nou. E pa bliye Loto Pòdepè te pwomèt nou. Epi avan mwa a fini, nou fè m rive avèk 400 ou 500 abone, m ap monte avèk 4 sèl grenn konbinezon pou nou sou platfòm nan. Ki se Loto Pòdepè 345. Ok. E m rete kwè se kouraj nou, se fòs nou, nou ka. E abone fidèl mwen yo ka. M konnen nou konn fè koze, nou konnen lè Loto Pòdepè ap fè bagay, el fè bagay. Ok. N ap pase byen rapid pou boul kraze. Premye grenn boul pou kraze pa lòt ke 78 87. Dezyèm grenn boul pou kraze pa lòt ke 35 53. Twazyèm grenn boul pou n kraze pa lòt ke 28 82. Se 28 82 ka mete bagay nan pòch ou maten an la, ka retire w nan pwoblèm. Pa bliye m di w se nan bòlèt, lè w fè yon grenn loto 3, yon loto 4, ou jwenn yon grenn maryaj, pase dèfwa w fon premye lo, ou te gentan dwe faktè a deja. Ebyen si w fon grenn loto 3, ou jwenn yon loto 4, ou jwenn yon maryaj, sa ka retire w nan pwoblèm, ka fè w peye lekòl pitit ou. Ok, ka fè w peye lwaye kay ou, ka fè w achte yon sak diri, ka fè w manje yon kwis poul, eben maten an la avèk enèji pozitif ou, anyen pa enposib. Ok, anyen pa enposib, enben sou chanèl sa, anyen pa enposib. Chanèl Loto Pòdepè a, anyen pa enposib. Depi w kwè nan sa k ap fèt la, lè w pral jwe, pa di si w ap genyen, mal jwe boul sa yo, boum, y ap soti kanmenm. Ok. Epi lè w gade grenn loto 3 a nan fich ou, grenn maryaj la nan fich ou, loto 4 la nan fich ou, ebyen anyen pa enposib jodi ki se 14 avril 2023 a. Ok, nou rive nan moman pou n pran boul pou kore yo. Grenn boul kore a pa lòt ke 08. Se nou jwenn 08 dèyè 03. Se le menm fanmi. E nou jwenn 36 dèyè 61. E nou jwenn 86 dèyè 61 anplis. Sa vle di boul sa yo ka met koze nan men nou. 38 son boul n ap veye. E pa sèlman Loto Pòdepè k ap veye. Se lemond antye k ap veye. Ok. Tout DG, pa gon DG k p ap veye 38 83. Se 38 83 son boul. Ki ka retire w nan sa w ye la. Menm mwen menm Loto Pòdepè m ap veye 38 83. E 38 83 ki pou fè m fè yon 3 4 mil dola met nan pòch. Sa pral gen la maten la, fanatik Loto Pòdepè, abòne Loto Pòdepè, motive, motive. M ap mande w silvouplè, silvouplè, ede m pataje. Ok, pou menm sa k te rive a pa rive ankò. Peze ti pous la. Lè sa w ap ede m avanse. A nou menm nou ka fè m rive pi lwen. Lè sa m ap pote pi piti konbinezon pou nou. Ok. Pa bliye se te frè pa w, fanmi pa w, Loto Pòdepè, Loto Pòdepè, n ap kwaze nan yon lòt videyo pou pli ta. Tiraj sa maten la ki se New York, Florida, Georgia. Pran san nou, pran tan nou, m ale. Bye.